Grenadye, grenadyè, e li enpòtan pou n ta fè yon ti bat bouch sou e eksprime nou an kèlke sòt sou e pwochèn rankont ant Honduras avèk e seleksyon ayisyèn nan. E jan ke mwen te anonse l, se 3 viktwa de la sélection hondurienne de football contre 2 match nul e entre ces deux équipes, mais à la seule différence c'est que e seleksyon ayisyèn nan, nan moman kote ke nou te anchene 3 defèt sou 5 match yo, nou pat gen yon seleksyon ayisyèn ki tap konpòte l konsa. E aktyèlman, nou gen yon ekip ayisyèn ki ap trè byen konpòte li, e nou konstate sa jiskaprezan, e nan pakou la, nou poko òkestre okenn defèt, donk se 2 match nil, yon viktwa e lajman opere fas a ekip nikaragweyèn nan. E sa ki te pi enpòtan e nan match la, pou moun ki t ap gade match la, e pou ou menm tou ki pa t ap gade, sa ki te pi enpòtan se sans kolektif ki te devlope nan match la. E nou gen yon defans ki plizoumwen solid. E nou gen mitan teren nou an ki trè bon e ki ap òkestre pa e Bellegarde. Nou gen nan atak la, nou gen yon grenn gason ki se Duckens Nazon. Menm si li pye wo, li peze trè fò sou defans lan, men kanmenm, pa rapò avèk lourdè Pierrot, nou ta pa bezwen swa pale avèk li oubyen jwenn yon evantyèl yon atakan ki bokou plis leje e nan atak la. E nou bezwen osi e jwenn de jwè ki ap jwe avèk Bellegarde pa rapò avèk sa ke li reprezante. Nou kapab di pou seleksyon ayisyèn nan pou lenstan, Bellegarde se yon tip de Pedri nan Barcelone e se yon tip de kòman yo rele alman wi ki te nan Real Madrid la. A m bliye non misye wi, misye ap manje, se yon tip de nèg konsa nan mitan tèren an, se yon enpadonab ke l ye, sof ke e antrenè a ap bezwen de jwè ki jwe de manyè bokou pli kolektif, yon jwè oubyen 2 jwè sitou 2 lateral yo ki ap jwe bokou pli kolektif ansanm avèk li pou kapab vrèman e gen mwens chaj konsa pou li pa kòmsi ap fè twòp retou, miltipliye retou dan la defans e sou tout kò tèren an pou l kapab ap bokou byen plase e gen plis souf pou l kapab vrèman mennen batay mitan teren an paske nan tout ekip e foutbòl e ren teren an li ekstrèmeman enpòtan lòske w ap jwe foutbòl epi w gen batay mitan teren an se deja yon plis ke l ye, se yon bèl avantaj depi batay mitan teren an ou genyen li e viktwa la li plis e asire. Dotran plis, e m t ap gade ekip ondiryèn nan. ki t ap jwe foutbòl avèk ekip Costa Rica a. Donk se yon ekip ki gen yon abitid de jeu ekstraòdinè e mesye yo konn jwe boul. E donk sa vle di se pa se p ap yon pwa fasil pou ekip ayisyèn nan. E anplis e si n ap fè yon ti koudèy Menm si n ap tounen sou ekip ondiryèn nan, men Ayiti osi gen pou l jwe avèk Costa Rica. Costa Rica se e anpil e patisipasyon nan koup di mond sè dènye tan. Donk an kèlke sòt n ap bezwen anpil ji, n ap bezwen anpil motivasyon, n ap bezwen anpil e teknik avèk taktik pou nou kapab reyisi e match sa yo e reyisi 2 match sa yo e ant avèk Honduras avèk Costa Rica donk reyisit 2 match sa yo an favè Dayiti li otomatikman di ke nou kalifye pou la koup du mond 2026 donk m panse ke e se yon bòn opòtinite doutranplis ki prezante e pou pèp ayisyen an, pou ekip ayisyèn nan, nan sans ke, nan sans ke, la, Etazini kalifye dofis, le Canada kalifye dofis, le Mexique kalifye dofis, e se 3 grand ekip sa yo ki toujou bare Ayiti nan kad konpetisyon entènasyonal yo pou yo kapab avanse pou patisipe nan koup du mond. Mentnan, Ayiti gen yon tèren devan n ki prèske lib. Mentnan, c'est à nous de nous efforcer et de constituer une équipe très compacte, je dirais, pou nou kapab avanse vers la victoire. Nan sans sa a, e nou bezwen e aranje ekip la, e gon lòt e avantaj ke nou genyen, se ke jwè ke ki ap jwe nan seleksyon ayisyèn nan pou la pli grand majorite, se de jwè deksperyans ki genyen konpetisyon nan janm yo, ki ap jwe e o nivo de grand konpetisyon ewopeyèn, ke se swa ou ta pran e an Angletè, premyè divizyon an Angletè, an Frans, e ou gen jwè tou ki ap jwe nan MLS la la tou ki ap jwe trè trè byen. Donk nou gen yon ekip an kèlke sòt ki enspire anpil konfyans kote ke si nou motive ebyen nou kapab arive fè la diferans epi ale nan koup di mond. A la sèl diferans se ke nou pa gen tèren pou nou resevwa match yo, n ap oblije resevwa match yo a leksteryè, lòt kote, men si nou te gen privilèj kote ke estad Silvio Cator, menm jan nou sonje te gen yon match ke nou te jwe fas o Brezil nan stad Silvio Cator, kote ke stad sa te plen a krake, ebyen, nou ta jwe, pa egzanp, nou ta jwe 2 dènye match nou yo, nou ta resevwa l nan stad Silvio Cator, epi avèk yon seleksyon ayisyèn k ap konpòte l jan l ap konpòte l la, m p ap ban nou manti, e se pa reve nou t ap reve koup di mond lan, se yon koup di mond ki t ap nan men nou. Nan tan kote ke Ayisyen tou te solidè, te gen solidarite antre Ayisyen la. Pa egzanp, gen yon match n ap jwe 18 novanm, aprè n fin jwe match sa a, lendi k ap vini an la, nou ta fin bat Ondiras. Ou panse ke Si Ayisyen ke m te konnen, jenerasyon 86 ke m te konnen an, jenerasyon Ayisyen ki konn sa yo rele solidarite, konbit, motivasyon sa yo, nou panse ke stad Studio 4 la t ap gentan prè wi. Ou t ap wè ke lapè t ap fèt. Paske nou se yon pèp, non sèlman nou se yon pèp sòlda, men lè nou fè linyon, nou fè inite, nou fè alyans, nou kapab fè anpil bagay. Ou kapab wè ke menm match 18 novanm nan, nou te ka jwe l ann Ayiti. Men la a, gen de sektè ki pou ta enplike a fon nan bagay la, fòk ke laprès avèk atis nou yo ke y ap kritike anpil sè dènye tan, si yo te kapab fè yon bon nan sans sa a, yo kapab fè yon gran avanse nan yon sans yon kolektivite avèk laprès ayisyèn, yo te kapab vrèman fè yon motivasyon epi lave tèt yo osi de dlo sal de sektè ap voye sou yo. Byen evidamman, se pa tout laprès la an jeneral, se pa tout, m ta ka di, atis yo. Men m panse la a, nou genyen anpil opòtinite pou nou te kapab tou fè lapè yo. W ap gade pou wè, menm bandi yo, yo chak bò kote pa yo, yo se fanatik foutbòl. Pa gen youn nan bandi yo ki pa fanatik foutbòl. Alò, kòm etan done ke m pa tèlman bagay, men m konnen ke Babekyou se yon fanatik foutbòl anraje. Krisla se fanatik foutbòl. Lamò 100 jou se fanatik foutbòl. Jeff Golois se fanatik foutbòl. Ou wè sa, e se yon peyi, nou kapab di sur le plan footballistique ki gen yon gran ora. Chè, m ta renmen, e alò se rèv pa mwen, m ta renmen ke Ayiti fin bat Honduras, baw! Epi lè m gade, m tande tout gwo atis yo nèt kanpe sou 2 pye yo. M tande tout laprès, bagay la fè yon gwo tole nan laprès. Kounye a atis yo di nou menm n ap pote kole. E laprès an jeneral yo di n ap pote kole, n ap netwaye estad Sylvio Cator. W ap wè nan mwens ke yon mwa, ou t ap wè stad Sylvio Cator gentan pare wi pou resevwa 2 dènye match Ayiti yo. Ou konprann mwen? Tèren atifisyèl, bagay la, a tout moun pote kole. Ou t ap wè menm pèp ayisyen an ki nan anviwònman, nan zòn metwopolitèn nan, yo menm yo t ap kòmanse netwaye tout zòn nan nèt. Netwaye tout zòn nan nèt, fè netwayaj, ay fè pwòpte. Epi sa w tande a la, nou resevwa 2 dènye match nou, epi tou Ayiti kalifye pou koup di mond, epi sa w tande a gen sa yo rele, gen padon, gen padon, gen amnisti, gen tout lòt bagay. Ou wè seleksyon nasyonal la, gon pakèt bagay li ka pote wi. Lè Ayisyen t ap reflechi byen vre, nou te kapab fè sa. A, lè sa a, e lemond antye ta pral mete ta pral mete respè devan non pèp ayisyen. Epi tou sa m di a la, se pa nan rèv mwen ye, e se bagay ki posib. E nou fin bat Honduras, kote ke la, nou bay tèt nou yon bèl opsyon. E pou Bienvenue Lola, gen yon pakèt moun anba la, bla. Nou ka monte si nou vle, paske se de seleksyon nasyonal la n ap pale, e se de pèspektiv pou lendi pwochen, match Ayiti-Honduras la. M pa ta renmen fè live la pou kont mwen, se yon deba ke l ye. M panse ke tout Ayisyen nou renmen foutbòl, nou renmen peyi a. Donk nou kapab monte de manyè, ah bon, Mitelon! Gade grenn gason m nan bon. Genlè nèt Mitelon pa tèlman bon non. Ya. M panse. Sa k pase, sa k pase Nèt Fime, sa k pase? Mitelon, dofis e dekite ou gen lapawòl. Ou menm ou la t ap goumen. M kontan papa, m kontan wi pou m rejwenn live la la wi papa. M kontan la anpil wi. Monchè o, e pa dat m ap chèche w non, m ap chèche w a balèn wi, Telor. Kounya la, e tande m tande w pale la, ou di konsa ke sa t ap yon gwo bagay nan lemond antye ta pral asepte sa. Sa k ap fèt la. Ya, ya, on evantyèl. M wè se yon bèl deba. M wè se yon bèl deba, yon bèl deba, e sa k fè m moute sou live la. Wi, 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 se sa. M pa konn sa w panse. M pa konn sa w panse. Ou konnen, men sa m panse, men sa m panse. Ayiti se yon peyi k ap pase mizè nan tout nivo. Men, lè pou Ayiti delivre, gon chemen, gon kote pou l pase, pou l sove. E sa k fè, nou pa janm konn sa k ap fèt. Piga nou panse kòmsi Ayiti, Ayiti, Ayiti si l rive nan mondyal la, l pa ka chanpyon. Pa gen bagay konsa. Pase depi yon nèg gentan rive la, ou te nan eliminatwa ou rive la, ou pase tout etap sa yo, epi ou vin antre nan mondyal la, pa gen anyen k di ou pa ka chanpyon. Paske chak nèg, si e 21 nèg ki genyen, chak ekip gen 21. Ou konprann? Yeah. Alò, pwoblèm ki pase, Honduras e pa Nicaragua. Ke l'on veuille ou non, Ayiti sipoze, Ayiti sipoze mete plis fòs, plis detèminasyon pou nou trake Honduras paske Hondiryen yo pi konn jwe pase Nikaragweyen yo. Yeah. Ou konprann? E etap sa a t ap trè bon pou nou. Fòk se fòs pou mete avèk detèminasyon epi pou n bat Honduras epi pou n gen chans nou pran al nan mondyal la. Yeah. Konprann? Mwen menm, mwen menm m pa yon fanatik foutbòl non. M pa yon konikè, m pa anyen. Men, depi m wè peyi m nan batay, se nòmal pou m mache dèyè l. Ou konprann? Yeah. Enben, e sa m di, m di mèt fime pa ka anlè, epi mwen menm pou m pa la. Monchè, ou konnen. Ou konprann mwen? Bon, yeah. Monchè, mwen menm, jan m di w la, mwen menm, mwen menm se, depi se, depi se sa ki gen rapò avèk Ayiti, e tout sa ki kapab pote Ayiti pi devan, w ap jwenn mwen ladan l. Ok. Ya, donk nan sans sa a. M konprann. E mwen menm, mwen t ap byen renmen ke nou bat, nou bat Honduras. Apre sa, E m t ap byen renmen reyaksyon, m t ap byen renmen reyaksyon tout atis ayisyen yo. Konprann? Apre sa, Ok. Grand mobilizasyon ki fèt, epi, e atravè mobilizasyon sa, epi pou nèg yo pwòpte stad Studio 14 pou tout popilasyon an e pran lari menm jan avèk aprè 7 fevriye kounye a netwaye tout lari Pòtoprens nèt netwaye tout anviwònman stad la epi achte yon tèren yon kapèt sentetik epi pou Ayiti resevwa ebyen nan stad Sylvio Cator epi tou pwoblèm ensekirite a pou n tou rezoud li. Men si yo tou se anbasadè yo, yo kapab fè sa tou si yo vle. M konprann wi. M konprann sa w di a wi. E m gen presyon, m gen presyon kèlkeswa moun ki nan peyi a, li pa ka pa renmen foutbòl. E ni li pa ka pa renmen sa k ap fèt la tou pa rapò de seleksyon nasyonal la. Li gen dwa, m pa panse gon moun ki ka rayi seleksyon an nan yon nivo ke kote ke si seleksyon an ta chanpyon, si seleksyon an ta al nan mondyal pou l pa ta renmen sa. M pa kwè sa. Ya. Paske ou wè, ou wè, ou wè foutbòl, foutbòl ka rezoud anpil pwoblèm. Ok? Ok. Foutbòl ka rezoud anpil pwoblèm. Men, e nou pa, nou pa la, jan w di a, ou pa ou pa yon kwonikè espòtif, ou pa yon eksperimante de foutbòl, men, e mwen menm, mwen renmen foutbòl anpil, mwen menm, mwen renmen foutbòl anpil, se youn nan spò ke mwen trè, mwen apresye. Ou konn poukisa mwen pa, mwen eseye pa fanatik foutbòl? E lè m te pi jèn kounya la mwen, m te konn mache dèyè Brezil. E manke mouri, kè manke fè kè. Bon, m wè bagay sa si m antre ladan l m a mouri, m kite sa. M kite sa. An 94, an 94, lè Romario te fè gòl, lè Romario te fè gòl anfas Itali a. Ou sonje? E pa bagay kounya non. M manke mouri wi. Pase lè m wè kounya menm Brezil pral elimine kounya menm. Nan dènye minit yo Romario fè yon gòl. Malgre sa yo te di gòl la se yon gòl a men l te ye. Ou konprann? Men, de tout fason e sa k te sove. Bon, lè m wè Brezil pa t pèdi vre, bon, m di bagay sa, bagay sa fè m fè sik, m kite l. Men kote m ap pale avèk ou a la, si Brezil ap jwe, menm si w wè m pa di, m pa rele anmwe, men m ta toujou renmen pou Brezil bat. Pase l toujou ret nan kè m. E lè a m vin konprann ki sa sa vle di lè yon moun fanatik. Lè yon moun fanatik, e pa pou di w jwaye non. Se yon bagay ki nan kè wi. Ya. Ya. E pa bagay piti non. Wi. Ya. Alò, de tout fason, kounya la, n ap swiv pou n wè sa k ka fèt. E m panse seleksyon an pa dwe al erè paske Ayisyen pa mache dèyè moun konsa. Depi w wè Ayisyen mache dèyè w, sa vle di gon bagay serye w ap regle. Wi, bon, non men, nan dènye match yo la, nan dènye match yo la, se nan dènye match yo la, se 2 match nul Ayiti fè. Ok. Se 2 match nul, epi yon viktwa, yon viktwa 3 a 0, epi Jackson nou salye ou. Ki Jackson? Eske se Jackson pa m nan? Jean Jackson. Eske se Jackson pa m nan? Epi, 2 match nul nou fè yo, nou fè 2 match nul yo, se avèk ekip ki pi fò nan zòn nan. Ok. Pasyans Football, nou salye w. Robenson, nou salye w. Donk, sa vle di ke e nou gen pou nou rejwe, pou nou jwe ansanm avèk yo. Donk, sa vle di la, nou an trè bòn pozisyon la pou nou kalifye pou Koup di Mond. Donk, yon viktwa lendi. Lendi, nou pral jwe avèk Honduras. Si nou bat Honduras, se youn nan bèl opsyon wi li pral ye la pou nou avanse nan Koup di Mond la. Wè sa? Paske dènye match nou, nou pral jwe li avèk Nikaragwa. E nou sot bat Nikaragwa 3 a 0. E se nou menm ki pral resevwa Nikaragwa. Donk nou gen anpil priyorite sou li. Donk enpòtan se bat match lendi a epi tou bay tèt nou opsyon pou Koup di Mond lan, vrè opsyon an. Genlè nèt ou pa tèlman kòrèk non. Donk sa vle di ke e an dikou, epi lè nou fin bat match sa a, epi tou nou ta tou fè apèl avèk le grand rassemblement des artistes et des médias haïtiens, tèl ke ke l te Sweet Micky, ke l te T-Vice, li te Carimi, li te Harmonik, li te Djakout, li te Klass, li te Zenglen, li te Nu Look, li te Disip, li te Alan Cavé, etc. Kounye a la, pou nou ta fè yon gwo woumble, yon gwo motivasyon, kounye a la, epi de manyè estratejik, pou nou wè si nou ta relouvri stad Sylvio Cator, epi kreye yon anviwònman, ebyen, sekiritè yn fwa pou tout nan peyi a, epi kounye a la, pou nou resevwa match la, epi tou pou nou repati avèk Ayiti. Bon, e sa w di a li te ka fèt vre wi. Men, e pwoblèm ensekirite sa ki nan peyi a, e se yon pwoblèm ki divès ke l ye. Se pa yon mens afè, sètadi ke e moun ki responsab bagay foutbòl yo, yo pap santi yo dan le ben kòmsi pou yo ta fè seleksyon an jwe nan stad Sylvio Cator avèk ensekirite sa kap frape peyi Dayiti a. Sa tap yon pwoblèm ki grav paske ou konnen e mas pèp ki genyen e gen moun ki te ka pwofite tou pou yal fè dezòd e sak fè ou gen dwa pa jwenn match sa yo jwe nan peyi Dayiti. E M kwè se sektè m sot site yo la a ki pral fè ke anviwònman an pwopis pou match la jwe. E pa konsa l ap jwe a non. Se laprès mete ansanm avèk tout sektè nan peyi a, nou pran sektè atis yo pa rapò avèk enfliyans ke yo genyen kounye la pou pèmèt ke anviwònman sekiritè la li jwe an favè nou wi. Lè w pran yon dyaz tankou T-Vice, Carimi, Harmonik, Djakout, Klass, Zenglen, New Look, Disip, Alan Cavé, Sweet Micky, yo ta di w konsa ke y ap fè mobilizasyon, gen atis rasin yo, lè w pran Boukman Eksperyans, Ram, Wyclef Jean, Emely Michel, Beethova Oba, Jocelyne Berrod. Ou ta pran nèg ki nan rap kreyòl yo, Baky, K-Lib, Izolan, Fantom, Mechans-T, e Roody Roodboy, Third Beat, e gen Defi Poetik, Nèg Twoubadou yo, Ti Koka, Koupe Kloure, Ti Manno, Sistèm. Gon pakèt nèg ou kapab pran, e yon pakèt atis sa yo. Yo ta fè yon pote boure la, yo di konsa ke y ap rezoud pwoblèm sekirite a, yon sòt de mobilizasyon. Kòman la, match la pa ka jwe nan, 2 match yo ka jwe wi nan stad Sylvio Cator. E se volonte k pou genyen wi zanmi m. Epi pou leta ta fè planifikasyon tou, e gon seri de bagay, paske netwayaj la t ap trè enpòtan, paske ou konnen t ap gen anpil touris ki t ap antre, paske anpil atis t ap jwe, bagay la t ap bèl anpil, e sa t ap yon sinyal tou pou entènasyonal la ki t ap montre kote Ayiti vle ale. Chè, si gen volonte, kòm etan done ke volonte mouri an Ayiti, lè w ta pran entènasyonal la, atis nan entènasyonal la gen kontak ki fèt, Wyclef Jean yon gran atis, w konprann mwen, Michael Brun, Naïka, J Perry, Paul Beaubrun, ou ta pran tout moun sa yo, epi tou kounye a la, nou pale ansanm avèk yo, epi nou di konsa ke se yon, nou kreye yon sòt de motivasyon lakay yo, lakay pèp ayisyen ankò t ap netwaye lari a wi. Nou pa t ap peye leve a non. Alò sèl pwoblèm nou genyen, atis yo pa t ap ka antre paske mesye CPT yo fèmen, yo fèmen ayewopò Divalye a, kounye a la e sèlman avyon prive sèlman k ap antre nan ayewopò a. Bagay sa fè m mal. Paske peyi Dayiti vin rive nan yon nivo mwen menm, menm pale m pa vle pale ankò. Paske kòman n ta fè konnen se pa nou ki te fè ayewopò a? E tout mizè Divalye te pase pou l te fè ayewopò sa a, kounye a pou n koute moun, kounye a pou n ap fèmen yon ayewopò? Hein pou n fèmen ayewopò a pandansetan avyon prive ap antre nan peyi a, pa gen bal ki tire sou li? Sa se yon konplo! Mwen m pa dakò bagay sa yo, se yon konplo l ye. E nèg yo konnen byen sa y ap fè a. Yo konnen byen sa y ap fè a. Mwen kòm hein? Se tout sa wi ki ka fè ayewopò a relouvri. Mwen menm se dekole, se dekole map, e dekolaj Dayiti map pale wi. E pou dekole, se tout mouvman sa yo pou debloke ayewopò, debloke tout bagay nan peyi a wi. Mwen menm sa e de sa map pale la wi. Ok, ok, ok. Se bagay kap fèt epi tou, epi tou e ayewopò bloke, e tout bagay bloke, epi tou zòn de non dwa ap kontinye egziste nan peyi a. Non. Non monchè, m ap pale de foutbòl la ke nou ap itilize kòm pon, kòm tranplen, epi tou kounye a la pou fè yon sòt de revolisyon kote ke pou tout bagay retounen nan plas yo wi. E de sa m ap pale wi. Men èske w konnen tou, èske w konnen tou gen moun ki p ap janm dakò, gen moun ki p ap janm dakò avèk sa w ap di a la, ou konn pou ki rezon, paske Kote w wè peyi sa ap mal mache la nan tout sans, nan tout kwen an. Gen moun kounya la menm se milyon y ap fè wi. Gen moun, gen moun ki santi yo alèz nan sans sa a wi. E si l ta fè 20 an, 30 an, 40 an konsa, yo t ap santi yo bokou plis alèz wi. Se sa k fè, menm nan gouvènman an, gen nèg ki pa t ap renmen kòmsi gen yon rekonsiltasyon k fèt avèk popilasyon an non. Hein? Ou pa santi sa? E mwen menm antanke, antanke mwen menm, Ou wè mwen pou janm wè nèg sa yo kanpe sou pouvwa yap kraze peyi sa m pa rantre nan politik non mwen menm m tap demisyone paske kòman ou ta fè konnen kounya pou m al rankontre nan loni pou m al pale nan non ayisyen pandan se tan gon lòt prezidan patikilyèman kounya kap pale nan nan loni kounya kap ekri lawisi ekri lòt peyi pou mande pou fòs antre nan peyi dayiti bagay sa yo pa fè m byen kòm yon nasyonalis. E sa fè m prèske pa pale nan pawòl peyi ankò, kèlkeswa sa k ap fèt la, m fèmen bouch mwen paske pou m ta pale, fò m ta gen priyorite, m ta gen pouvwa nan men m e mwen konn sa m t ap fè nan peyi sa. Ebyen, se yon sinèji, se yon fòs pou nou rasanble yon kote, epi kounye a la, pou nou kapab rezoud pwoblèm sa yo. Paske pou lenstan, nou kapab di pèp ayisyen an nan yon pozisyon, nan yon pozisyon de feblès, e leta ayisyen nan yon kondisyon de feblès, pou m pa di leta sa a li efondre nèt. Epi kounye a la, m di konsa ke, e gen de bagay ki ap fèt, fò l kòmanse yon kote. Jodi a la, Nou tande, nou tande nèg yo sou entènèt la, bon mwen, mwen menm tou mwen sou entènèt la, n ap tande ke nèg ap pale de revolisyon sou entènèt la. Revolisyon an li p ap ka fèt sou entènèt la paske se, se entènèt la li menm se, se yon kote ke nèg yo, yo pa òganize yo, se plon gaye ki ap fèt. Mwen menm, mwen pou yon bagay ki estriktire, m pou yon bagay ki òganize. E sa k fè mwen menm, W ap wè ke a chak fwa ke mwen gen yon entèvansyon ke m ap fè pou sovtaj peyi a, m fè l nan yon kad, kòm si m ta di w, ki bokou plis òganize e reflechi. Ou wè m di w la, kite, ou wè sa, ou wè sa m ap di w la la, kite laprès ayisyèn, tankou radyo, Radyo Ginen, Radyo Karayib, Radyo Nasyonal, Radyo Vizyon 2000, Radyo Zenith, Radyo Limyè, Radyo 4 VEH, Radyo Konkòd, Radyo sesi, Radyo sela, Radyo Metwopòl. Epi tou, yo ale nan menm sans m ap di w la la. Epi T-Vice ale nan menm sans lan. Carimi ale nan menm sans lan. Harmonik ale nan menm sans lan. Djakout ale nan menm sans lan. Klass ale nan menm sans lan. Zenglen ale nan menm sans lan. Nu Look ale nan menm sans lan. Disip ale nan menm sans lan. Alan Cavé ale nan menm sans lan. Boukman Eksperyans ale nan menm sans lan. Ram ale nan menm sans lan. Wyclef Jean ale nan menm sans lan. Emile Michel ale nan menm sans lan. E, e, ou ap wè ke, w ap wè ke sa m ap di w la la, se p ap posib. L ap posib avèk tout sa ke w konnen ke nou genyen kòm defi. L ap posib avèk tout sa ke w konnen nou genyen kòm andikap. Paske se lòske nou bay tèt nou kapasite pou n mobilize pwòp tèt pa nou, pou nou mobilize popilasyon an nan yon sans ki pozitif e bagay pozitif yo ap vini. Donk sa vle di ke jan w wè seleksyon nasyonal la ap mache la, se yon etensèl ki pou debloke peyi a si nou pa mechan. E si tout moun reflechi, ale nan menm sans avèk mwen, e sektè sa yo wè m pale de yo a la, yo ale nan menm sans lan, sa w wè m ap di w la la, li posib. Li posib pou avyon, pou yon mouvman fèt epitou nan fen ane 2025 lan, ayewopò relouvri, pa gen zòn de non dwa, pa gen zòn de non dwa ankò. Pa gen pòs de peyaj ankò, pa gen anyen ankò epitou peyi a li rekòmanse viv. Men fòk Ok, sa t ap trè byen, sa t ap trè bon. Ya.